beni w, sè Olanj. Bondye beni w, frè Fritzler. Èske w reyalize sèl Bondye lè l fin itilize w ki p ap jete w? Egzakteman, mon frè. Bondye beni w, frè Maken. Resevwa l wi, Dyak. Monchè, m kontan wè w legliz la maten an wi. Men Bondye konnen tout bagay, ou konnen. Bondye konn tout bagay. Sè Samantha, Bondye beni w wi. Mwen renmen sa. Men se pitit ou? Mezanmi, Bondye beni w. Gwo moun, gwo moun. Menm vi nou byen sanble wi. Se sa sèlman k ban m pwoblèm la, pastè a pa la maten an. Li al preche nan lòt legliz epi se mwen menm li bay responsab maten an la. Mè wi, mè wi. M kontan. Fanmi an bèl wi. Se trè enpòtan mezanmi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen n ap wè ankò, n ap toujou pale. Ebyen pa gen pwoblèm non sè mwen. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Vrèman, vrèman kontan, vrèman kontan. Frè Maken ki vini legliz la maten an. Si pastè te la maten an, l t ap kontan anpil. Paske l wè sè Samantha fè yon bèl efò avèk frè Maken. Men kanmenm, tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye. Bon kote ak misye, patnè m te di ki ka òganize, ki ap fè w jwenn tout pèsonèl, ou konprann? Men Apostòl, kisa misye di? Non, èske misye te di m konsa pou m mande w èske tankou ki pyès ou gen deja, bagay sa yo. Ou pa di misye m pa gen okenn pyès menm, m pa ko gen okenn pyès menm ditou non menn. Ah ok ok, ebyen sa m ap fè la, m gen pou m rive kot misye ankò, m ap di misye ou poko gen kras bagay sa yo, ou konprann? Men ou konnen. Oh, m ap sonje, m pa wè misye legliz la. Fò mwen pase sou plas la ankò wi pou m wè si m wè l. Paske yo te di m y ap vizite m legliz la, m pa wè l. Bagay yo, li te di fò jere bagay yo, ou konn bagay yo se bras yo, fò mete, fò gen mwayen pou jere bagay yo, ou konprann. Wi, m konn bagay yo se bras yo, men plizoumwen sa ka osi fasil la pou mwen, se pyès m ta bezwen menm, depi m ka jwenn yo, depi se bò Non, se fò jwenn tout pyès, se pou pyès yo la fò jwenn tout pyès non, ou konprann. Men sa n ap fè la, m gen pou m rive sou misye la, m a di m tout bagay ap fin oke nèt, bagay sa ou konprann. Anben men p ap gen pwoblèm. Yo, Titi, sa k pase menm? Se pa depi jou nou fin rankontre sou plas la menm. M te gen randevou ak boul fanm ou, ou te di w ap rele m pou di m sa k sòti depi jou a. Bagay yo tèlman bèl nan men w, ou ban m vag papa, ou pa rele m pou di m sa k tonbe frè. Bagay yo bèl nan men m. Lè m al kot fanm lan men li pa yon poto menm. M tou dekouraje m pa rele w ankò. Manzè pa yon poto? Ki poto manzè ba ou la menm? Tande sa m sa. Ki poto? E fawouchou ap fawouche w kounya? Menm dekwa pou mesye mesye menm pa gen pwoblèm men finalman menm on vi Brezil san pyès menm san dokiman menm se pa bagay ki tan manti menm. Non, pa monchè, e lè w fò travay bagay sa ou konnen ke isi fò gen ak fò travay ou gen bagay ou konn fò gen pyès pou travay. N ap di nou. Yo t ap pale m de fanm sa frè ou te di monchè tout bagay konfime. Ou pral rankontre a manzè menn sa sou sè sur la epi manzè bò kote w, pye w pa fè w mal lè a? Ou te chita oubyen ou te kanpe frè? Di m non. Chita w pou menm. Menm di w fanm lan ban m poto w ap pale. Fanm sa pa ka ban w poto, jan w t ap pale m de fanm sa menn. Kit ey ann bliye bagay sa menn, dat bagay sa pase. M p ap janm bliye bagay sa non frè. Ann bliye l, ann bliye l menn. Ok. Ey afè legliz la menn, kilè nou prale? Ah, nou te pwomèt ti dam lan vrèman n ap vizite l legliz la wi, sa fè kèlke jou sa vre wi, fò n ale legliz la vre menn. Kisa w panse menm dimanch si nou. Men kisa w pral fè la pou mwen? Bon, se a misye, kot misye m ap oblije rive, m ap ba misye yon pri epi misye pou ta òganize tout bagay epi m a di li ou pa gen kras pyès pou bagay sa ou konprann. Anben men anben pa gen pwoblèm men n ap fè rize pou fè sa pou fè chwa pou mwen rapid. Non, ou pa bezwen pè, misye ap fè w jwenn tout bagay, ou pa bezwen pè, ou mèt poze w, mwen menm mwen la piti. Anben, kisa w fè m ay de w prale rapid menm pou jere sa mwen menm? Non, sa m ap fè la, bon kote m ap rive la, lè m fin rive lakay. Vizite manzè. Dimanch nan aswè. Paske lajounen m p ap la non, man. Ou p ap la nan maten? Non. Ok, n ap pase nan sware sa, paske nou te gentan pwomèt li sa. Se sa. Nou pral dimanch nan aswè, nou prale. Ay, nou prale, nou prale, nou prale. A piti fanm lan blo menm. Ah, wi, sa, wi. Yo, wi, men, fanm sa, se tèlman fè m fache. Mwen rele m pa janm jwenn li, tout sa m fè m pa janm jwenn li. Fò n al legliz la, mwen panse. Fò al legliz pou al temwaye, bagay sa. Kite w pou menm, misye ap vin. M ap kite w la, frè. Pa dekouraje, frè m. Toujou priye, men mèt Bondye ka voye fanm lan touche mwen ankò, frè m. Ki, m pa rete fanm sa ankò. M ap deplase, w ap rete la ou menm w ap prale ou menm? M ap rete la menm, m ap gade. Mwen m ap ba misye yon kou epi aprè lè fini m ap ba w yon kou, nou va konn tout sa k fèt, dakò? Pa cho, men. Ebyen n ap pale ti jèn. Pa abandone patnè non, men. Non, monchè, m ap jere tout bagay. So, finalman n ap pale, men. Ok. On vye Brezil men, 100 pyès, son bagay ki di m, sa mèt ta koute m konbyen lajan, kanmenm fò m jere sa. Makin men, M rankontre ak Ibens. Ou konnen, ou te di m fò m mande misye ki pyès li gen, ki pyès li pa gen. Bon, misye di m konsa, li pa gen anyen menm. Li pa gen anyen l konnen anba. E lè kounye a kòb la pral brase, frè, ou konprann? La, kòm misye gentan di li pa gen anyen, ou konn sa m di w la, paske la fè m esplike w yo, pou lè m ta di misye yon tarif kòb, ou konn sa m di w la, pou misye ban m. La m te gentan di w misye pa gen si misye pa gen kanè travay, misye pa gen rezidans, misye pa gen CPF, misye pa gen anyen nan men l menm. Menm menm m konnen. Bon, kòm se ou menm ki jwenn avè misye, ou konprann, la, m ap mande misye anpil kòb, m ap oblije fè misye jere m yon 500 reyal, ou konprann sa m di w la. Ok, men ou konnen papa, fò jere tou papa, fò jere frè. Ah, monchè, m pa t ap janm fè erè konsa, monchè. M konnen nèg yo konnen se mafya nèg yo ye. M pa t ap janm fè erè konsa pou fè m jwenn yon nèg konsa, ou konprann sa m di w la. Bon, sa k enpòtan, men sa l ye. Ou konprann, w ap jwenn avè misye pou mwen la. M pa bezwen fè misye pase nan biwo a menm. Ou konprann sa m di w la? Nenpòt kote djaz. Ou konprann? Jwenn avè misye, konvèse ak misye, le jou misye ap prezan, m ta swete pou la. Non, apremidi a, m ap ba misye yon kou. Non, m ap la, monchè. Ebyen, vin ak misye kote m, pase la se yon medam yo m ap tann kote m chita la, ou konprann. Atann nou avè l. Hein? M ta swete ti diskisyon nou te fè a, epi pou ti diskisyon an rete apa, ou konprann? Pou nou pa nan goumen, nan pale anpil. Lajan nou alèz la, sa w panse? Men apre sa, apre jan m te wè nou konnen sa k te pase a, ou konprann? Bon, ann kite bagay sa yo dèyè. Sa m di w la. Paske m te gen randevou avè medam yo la. Non, wè, rive m rive la, m ap ba misye yon bri la, epi tout bagay ok, epi m ap fè misye vin jwenn ou, ou konprann? An, m konte sou ou, freo, m konte sou ou. Non, monchè, brase n ap fè. Ann ale, ann viv, ann avanse devan, ou konprann? Jan m te ye a, san pwoblèm. Deja n ap pase ti jounen nou la byen wi. Deja nou pa gen pwoblèm pyès. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Fò pa bliye, fò jere pa bon. Ah, m pap la, m pap la monchè, w ap fè monchè, m ap jere w monchè. Pa gen pwoblèm non frè. M ap jere w piti, ou konprann? Ti 1500 reyal konsa, pou nèg la fè m ba l, pou nèg la di sa pou jere l. Sa byen pou m jere misye vre, men ti kòb la twò piti vre. Menm moun m te ka pran menm mete nan 1500 reyal la, ale vwa. Kote l ye la, pa mèt ap di poko janm parèt toujou mesye. Medam maten an wi. Pa janm wè medam yo menm non. Sa k ap fèt manken? Poze plat. Fon ti chita, fon ti chita non, paske m ap tann ou lontan la, non, fon ti chita non. Fon ti chita. Kot lòt medam yo? Ah, tèt chaje. Anyen p ap met pwoblèm nan nou menm tou. M ta swete sa. Ou menm tou ta swete sa? al nan lòt vil, Lovely li menm, paran l t ap regle bagay pou li pou l al Meksik, kounye a la Lovely al Meksik. Medam yo kite m pou kont mwen. Enben, poukisa medam yo fè sa? Poukisa medam yo pa kite mesaj pou mwen menm sou telefòn mwen? Bon, ou konnen Stacy li menm, ou konnen li pa t ap travay. Kounye a la, li te gen lòt zanmi nan lòt vil. Kounye a yo di l vini, yo jwenn yon travay pou li, l ale. Bon, an palan de sa tou, bon, m pa ka di medam yo pa t kite mesaj tou, ou konprann? Bagay la menm si telefòn nan te kraze, ekran kraze, men si medam yo te rele m t ap jwenn li. Lè pou se sa k pase papa. Papa nou papa, men poze kesyon nan, n ap gade men. Ou konnen m poze kouzen. Kòman w ap vire Brezil la menm? Yo te voye m tounen Meksik papa, m fèk parèt la, bon. Ou konnen m te kite la deja, kòman pwosesis yo ye, kòman w ap vire menm, kòman bagay papye yo ye menm? Ou konnen menn, m pa konn anyen non menn, nan afè bagay papye bagay sa yo isit Brezil. Bagay yo vrèman di menn. Se yon patnè m genyen menn, yon blòdè menn, yon resan misye ye frè. But misye rele Jeff menn. Ok, ok, ok. Misye te di li gen yon patnè pa l bò ti t ap ede m jere afè pwosesis papye menn. Ok, ok, ok. Wi. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. De tout fason menn, genlè fò n ta pataje nimewo telefòn menn pou n ka jere bagay yo menn. Enben kouzen pa gen pwoblèm non menn. Ou konprann, m t ap jwenn se sèl m pa wè anyen. Ou konprann, ou menm pa ka chat sou WhatsApp la, ou konn bagay yo, men si medam yo rele m sou telefòn, yo t ap jwenn mwen. Ou konprann? Bon, m ap jere medam yo, m ap jere medam yo, kounye a medam yo oblije fè m sa yo tout sa k pati, sa k ay nan lòt vil. E sa w ap jere medam yo, li pa ase, yo pa ase pou yo, e sa k fè y ale. A men pou sa, jan m jere w la, e pa konsa m jere medam yo? A non, m gen dwa wè sa w jan w jere m nan, m gen dwa wè l bon pou mwen, epi pou yo menm tou yo wè l pa bon pou yo, si yo gen plis bil pase m tou. A ben, m pa jere yo byen. Men jou m jwenn avè yo, m ap di yo sa, ou konprann sa m di w la. Depi m rele yo, m jwenn yo, m ap di yo sa, m ap di èske m pa jere yo byen. Ou konprann sa m di w la. Medam yo fè m mal, medam yo te ka pase, yo konn kote m rete. Wi, yo ta sipoze pase ou kite mesaj pou ou. Medam yo ta sipoze kite mesaj pou mwen, monchè. Yo konn kote m rete. Poukisa lè yo bezwen m pou m jere yo, yo tcheke m lakay mwen. Lè yo rele m, yo pa jwenn mwen, yo tcheke m lakay mwen dirèk pou m ba yo sa yo bezwen. Yo oblije fè sa. Monchè, mwen ap byen vire Brezil papa, mwen boul frèch ou menm, boul ke boul, tèt chaje papa. Ki bò sa menm? Ki bò sa kouzen menm? M kontan sa papa, mwen ou kenbe kò a menm, respè menm. Ou konn bagay yo menm. Anben kouzen pa gen pwoblèm non. Men n ap pale kouzen pou n ka jere tout bagay yo kouzen. Anben pa gen pwoblèm non frè. Ya. Ya. Mesye oh, shit man. Afè pwosesis papye Brezil sa vrèman di. Kisa n ap fè la? Paske tout moun se yon ti pòt bagay. Men kouzin mwen sot Meksik, li te isit ah shit man. Chaje, yo gen dwa, sa k fè yo pa t di sa tou. Yo gen dwa konnen ou pral ba yo pawòl oubyen yo gen dwa di konsa w ap met sou sa w konn jere yo a. Yo fè sa, y ale, y ale. Bon, m pa gen pwoblèm ak medam. M pa gen pwoblèm a yo, mwen m toujou la, ou konprann. Nèg ap met may pou m jwenn kèk grenn. Sèl sa m ta swete w, ou konprann, pa pote m yon kou jan w wè medam yo pote m kou a la. Ou Non, m p ap pote w kou monchè, ou konnen. Si toutfwa m t ap vin kite pou m ap fè w konnen m p ap fè menm jan a medam yo ye. Tan pou ta kite pito m jere w dou fwa la valè. Paske m pa ka rete mwen sèl vre, ou konprann sa m di w la non. Kòman m ap fè jere nèg yo vre, lè nèg yo fini? Ah monchè papa, m santi m raz la, remake m vrèman raz wi. M ta byen ale m pou kont mwen wi. Lè w pa bezwen pa tèt ou pwoblèm paske ou konnen Maken deja, ou konprann sa m di w la, Maken p ap dòmi. Pandan se tan n ap pale a pase m gon telefòn pou m achte la tou wi pase m gon lòt ti grenn la m pral chache la. Ou konprann? Bon mwen panse mwen m ta pral gen 4 medam nan baz la, ou konprann? Tèt chaje, medam yo ale, mete kò nan lari pou bon. Non, m ap chache yon baz, m ap chache yon baz. Baz kraze, fò nou refòme baz. Bon sa w ap fè mwen, m ap deplase wi, m ap deplase w ap ale tou. Ebyen pa gen pwoblèm non, nou pral ansanm. Ebyen ann ale non, ann ale. Ann ale. Mesye, depi a 5 è m gen randevou a madanm nan la sou plas la, hein. M sot nan travay rapid jis pou m ka gentan vin nan plas la pou n ka rankontre. Bon jiskaprezan m poko ka wè. Ban m gad kilè l ye. Men m gentan nan, m gentan gen 35 minit la m poko janm ka wè l. Oh Bondye, ou kwè pa yon bagay ki pase lakay la. Ban m rive, kòm li poukont li nan kay la, ban m rive lakay la m wè si l pa gen kèk pwoblèm. Ban m ale, ban m rive m wè. Sa k genyen menm bagay, pa depi lòtrejou lè nou rankontre a nou pa janm wè ankò menm. Ah m la m poze ou konnen. E ou menm kòman w ye? Ou konnen nou poze, nèg nan lari a bagay ou konn sa m di w la non. An palan de sa m wè w ap vin pi bèl wi bay. Ou konnen mari m pa okipe m malgre nèg la jalou. An palan de sa bon bagay m ta sipoze menm di w nan telefòn m ta sipoze rele w di wi. Ou konnen k pase lòtrejou lè nou te kanpe a bay ou t ap pale nan telefòn nan. Ki moun ou konnen m te wè ki t ap vin dèyè w la? E mari w la m te wè ki t ap vin ak yon gwosè bout baton. Ou konn sa m di w la, ou pa wè m te fon ti ekate konsa bay. Wi m te wè. Pa bezwen menm di w sa k rive m. Byen bon, li byen bon. Wi machè. Hein? Depi a 5 è m ap tann ou nan plas la. Non, pa di m anyen. Depi a 5 è m ap tann ou nan plas la, ou vin kache la. Ou vin kache la pou w ka pale avè Mackenson, ou pa vre? E ou pa t rekonèt. Ou pa ta ka rekonèt li. Men l ap ma, ti kè m, ti frè, e pa ti frè Mackenson, ti kè l, e ti kè l. E sa k pase w ak non Maken konsa freo? E mwen k Maken nan wi. Ki mele m ou se Maken? Ou pa konnen Sa m ba w rele pou mwen? M ap pale a madanm mwen.